Tande klè sa m ap di w la. Poukisa lè nèg yo ap siyen akò pou yo jwenn konsansis pou yo al nan tranzisyon, yo toujou jwenn sekirite? E pou yo jwenn tranzisyon sa a, yo prè pou chita ansanm avèk yon pati politik ki andedan baz 400 Mawozo, ki andedan baz Gabriel, ki andedan baz Jenèf, ki andedan baz Izo ak Ti Lapli, pou yo jwenn solisyon pou kriz. Men kou pale yo de eleksyon, malgre yo ap vòlè ansanm avèk moun ki nan tèt peyi a, menm si l ilegal, yo toujou di w, non, jan konjonkti a ye a nou pa ka ale nan eleksyon. Pa gen sekirite. Men kou pou tranzisyon, yo jwenn sekirite. Men kòman w konprann pati sa tou? Jounen jodi a, pou senatè Nenel Cassy ki ta sipoze anba kòd deja pou enplikasyon l nan touye konsil la nan Dèlma 40 B, ap chita ap chèche solisyon pou ensekirite. Men non, pèp ayisyen, bay dèyè nou de tap, pase men nan je nou, nou pa ka ap aksepte nenpòt bagay. Non, frè e sè byeneme, gon bagay pou m eksplike w wi, nan dosye tranzisyon ak koze ensekirite a. Rete la, m pral ba ou detay. A, m pa kache di w, hen, yo sakaje lè Mateli. Yes! Bagay la di! Kou a di, frè e sè! Pandan dènye moman yo la, frè e sè, nou konnen gen yon film k ap fè aktyalite ki se Vakans. Vakans ki varye nan men Mateli yo, m pa konn sa k pase, yo pirate mesye yo, se sa yo di. Donk film nan distribye. Anpil nan nou te kòmanse ap sanble kòb pou n al pran ti mon kach pou n gen aksè pou n gade movie. Ebyen, pandan tout jounen an la, Bagay la te gratis, se pandan dènye minit yo, nou kapab wè, yo ap flag chanèl, yo ap delete sou Facebook, etc. Men, frè e sè, nan movie sa a, gon gwo sekrè pou dekouvri. M pral montre w li, wi. Ou mèt rete la. Aprè lapolis fin mete anba kòd Figaro pandan l t ap marye, e sa k bèl nan koze a, non sèlman lapolis mete mesye marye a anba kòd, li tou pran parenn nan tou andedan kay pastè a pandan yo t ap selebre. Ebyen frè e sè byeneme, lapolis tounen ankò wi, al mare madan Figaro, madan marye Rabi a. Li fè 12 an ansanm avèk nèg la. M pral pèmèt ou tande e gade videyo deklarasyon madanm Figaro. Jan ti pwovèb kreyòl la di, lè bab kanmarad ou pran dife, se mete pa w la alatranp. Se sou pawòl sa m ap di w byenvini. Pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont, e kont sa ki se te, De mòn kontre, yon zwezo vole. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, se pete. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Papa m gon jaden, sof leswa ou ka ale ladan. Papa m gen yon jaden, sof leswa ou kapab ale ladan. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jiska prezan, anpil nan nou pa sispann poze kesyon sa a, poukisa lè nèg yo ap jere dosye tranzisyon, yo toujou jwenn sekirite? Men kou di yo, ann ale nan eleksyon, tout kò yo pran grate yo, yo tonbe woule atè, yo di w yo pa nan bagay konsa, ebyen, konjonkti peyi a, en? Moun ki nan tèt peyi a, nou pa ka fè l konfyans. Si gon eleksyon k ap fèt, eleksyon p ap kredib, li p ap lib vrèman. Tandiske, yo met tèt ansanm avè l pou yo vole. Fò m eksplike w, lè nèg yo ap chèche solisyon kriz, Lè nèg yo ap try pou antre nan tranzisyon an, yo tèlman konn sa yo fè pandan prezidan an te la, kòman yo t ap destabilize, pouse gwoup gang 4 kwen peyi a pou montre prezidan an ke li limite, pa gon kote ke l ka fè, fò l rache manyòk li pou l bay tè a, fò l ba yo dirije, fò l fè pas la ba yo pou y al fè ti rès tan pou li. Pase si yo pase 3 4 an yo pa vòlè, yo ap sere boulon yo, ebyen fò yo lage yon ti bagay nan men yo pou yo al vòlè an atandan pou yo fè kidnapin, epi sa w tande a pou yo al nan eleksyon. Frè e sè byeneme, e lè konsa, menm si w tande gang a goch, gang a dwat, gang devan, gang dèryè, yo prè pou chita ansanm avèk tout gwoup gang e yo ap fè l gran jounen. Yo pa di nou gwoup gang yo se te pou Jovenel. Jounen jodi a, ki sa k pase, frè e sè byeneme? Ou pa wè kòman yo ye ansanm avèk gwoup gang yo? Bon m nouvèl Pierre Espérance ansanm ak Babekyou. Ou tande l site non moun konsa ankò, li pa gen tan pou l fè bagay konsa. A l gen lòt dosye ki pi enpòtan, dosye kontra patwon l, dosye veye Ariel, dosye a goch, dosye a dwat pou l jere, frè e sè. Nou dwe konprann pati sa trè trè byen. Donk, kòman w te ka konprann, lè prezidan an te vivan, yon nèg di w konsa, imedyatman l ale, tande byen wi, imedyatman prezidan ale, nan 2 3 semèn, koze kidnapin nan ap rezoud. Si gang yo se te gang Jovenel, kòman w fè ou di nan 2 3 semèn kidnapin ap rezoud? Eske son plan ou genyen pou elimine tout gang yo nan 2 3 semèn? Paske si patwon gang yo mouri, gang sa yo ta pran lari pou al dechouke nou paske nou touye patwon l. Men frè e sè byeneme, si nèg yo ka rasire nou konsa nan 2 3 semèn, ebyen dosye gang nan, dosye kidnapin nan, l ap fini, gang yo, ebyen se ak yo l t ap travay. Gang yo se ak politisyen yo yo t ap travay. Gang yo se ansanm avèk sektè prive yo t ap travay. Paske lon prezidan kanpe l di l pral met kouran, gon gwoup nèg depi premye jwen ki kòmanse pete bal nan Matisan. Jiska prezan, kretyen vivan lè yo ap pase, yo pa ka pase anpè. Se lè w fin pase w a di Bondye mèsi. Tèlman sitiyasyon an konplike. Nou kapab konprann kòman peyi sa li ye. Donk jounen jodi a, ou pa preske tande yo pale de gang. Jounen jodi a frè e sè byeneme sa grav nan istwa, nèg sa yo ki te di nou nan 2 3 semèn, ebyen gang dosye kidnapin ap rezoud, yo bliye ti pwovèb kreyòl la ki di zonbi goute sèl, men l pa mande rete paske lè w ap kenbe moun, lè w ap fè kidnapin pote bay bandi yo, paske plizyè fwa bandi anba yo di w konsa ke se plan yo fè se kenbe yo kenbe pou mesye yo. Imedyatman yo kenbe yo tande ki kantite kòb ki mande yo pral separe, apre yo ap kòmanse fè pou tèt yo. E frè e sè byeneme konprann byen jounen jodi a nèg SDP ap kanpe nan primati, ap kodase frè e sè jan nèg sa yo te konn ap jape nan jou pase yo. Kès ki se pas jounen jodi a yo grav se ti videyo motivasyon yo ap fè. Ha ha e lavi sa se grenn chen li ye tande. Dèyè l gade. Jounen jodi a, ha, frè e sè, Nenel Cassy, ha, senatè Nenel Cassy, wè sa m di w la, nan akò, an siyen, y ap chèche solisyon kriz, y ap batay pou met sekirite ki bò? Ki bò Nenel Cassy ka pral mete sekirite a? Ki bò Nenel Cassy pral chita ak yon gwoup moun pou l met sekirite? Fò l ta al nan penitansye avan. Fò l ta al bay eksplikasyon sou lanmò konsil la nan Dèlma 40 B. Ebyen, patizan l yo te tchake figi l a kout kouto, li te fè konprann se vit ki te tonbe, apre sa l di se bal li pran. Lè dcpj konvoke l, li jwenn prèv tanjib kouto ke mesye a t ap defann tèt li nan machin Nènèl. Li pa janm al reponn kesyon lajistis, li fè w konprann se pèsekisyon politik. Epi jounen jodi a, yo kare kò yo, kare gòje yo, ap vale ne gòj yo, yo pral met sekirite frèzesè. Nou kapab swiv ensekirite a, se nan dèyè nou li ye, se nou sèlman l touche. Gwo vòlè sa yo, gwo kidnapè sa yo nan peyi a, yo pa janm viktim. Leswa yo nan lari, Lajounen yo nan lari a frèzesè, w pa janm tande tèt zòtèy yo frape, pase yo gen gang tout kote. Jounen jodi a w pa sa k pase, nèg yo se nan ti klèb yo rete sèlman. Minwi, inè, yo ap pran plezi yo frèzesè. Èske w menm ou ka soti antanke sitwayen pezib ki pa konn touye moun nan peyi a, ki pa konn fè kidnapin pou soti w ale nan ti plezi w? Ou pa kapab paske gang sa yo, yo gangsterize peyi a, yo pran tèt peyi a an otaj e yo mete yon pakèt gwoup ame k ap batay ki anpeche w sikile. Konbyen fwa w konn tande yo viktim lè y ap pase Matisan? Konbyen fwa w konn tande yo viktim lè y ap pase nan Kwadèboukè? Konbyen fwa w konn tande yo viktim lè y ap pase ba Dèlma? Konbyen fwa w konn tande yo viktim lè yo franchi Site Solèy? Tout gang se pou yo. Oke? M vle nou klè sou sa. Donk, frè e sè byeneme, se sa k fè m ap di nou, e m ap retounen di nou. Ay lè w pran moun sa yo antanke ansyen senatè, se jan de egzanp sa yo yo ap trase nan sosyete a. E pou w tande yo ap batay pou le respè de la konstitisyon, yo ap batay pou enstitisyon yo kapab remete sou pye. Frè e sè byeneme, konprann byen, se menm jan yon moun sot vòlè yon lajan. Lè yon moun vòlè yon lajan, Lè yon moun pran sa k pa pou li, l pa t swe pou li, lajan sa pa ka fè w byen. Menm si w ap byen pase, se pou moman. Lè yon moun te nan kidnapin, li te nan vide zam nan peyi, menm si w tande l te gen tout plan, frè e sè byeneme, pou l met sekirite, li p ap kapab, paske ensekirite a se li k kreye l, se li k fè l, li patisipe ladan l, te nan kidnapin, li te nan touye moun. Atò w panse san sa ou vèse, li p ap retounen sou ou, nonm sa p ap nan mouda w pou fout ou pwoblèm, l ap ba ou pwoblèm monchè. Kote w pral pase pou met sekirite sou fek ou ye, e ou konnen se sou fek. E frè e sè byeneme, nèg yo gon lanmou pou tranzisyon. Menm sa w wè popilasyon an te vote, li gon lanmou, li se senatè, li se depite, li gon lanmou, paske l konnen nan tranzisyon an, li ka jwenn yon pòs minis. Nan tranzisyon an l ka tou al tonbe nan tèt peyi antanke prezidan. Yo plis prè pou fè chimen ilegal la ke sa ki legal la. Se sa k fè, m ap toujou di nou, lè eleksyon se pou nou al vote. Yon kandida debake nan zòn lakay nou. Li vini ansanm avèk sak diri, ansanm ak galon lwil. Di l non mèsi. Prefere ou manje patat, prefere ou manje manyòk, pa pran grenn diri ansanm avèk galon lwil la nan men l, paske w pa konn kote l sot avè l. E imedyatman ou chwazi fè l plezi, ou pran 1000 goud, ou pran yon sak diri, ou pran galon lwil la, ebyen l tou peye w pou grenn vòt ou a, pa gen anyen ou ka al revandike. Men lè w vin avèk mago lajan an, li vin distribye l nan zòn bò lakay ou, l ap di w men sesi, men sela, gade non mèt pran sa, kenbe sesi, kenbe sela. Imedyatman, ou pran kòb sa, ebyen lajan sa, se nan djakout Pè Etènèl nan sektè prive a li sot pran l, li vin ba ou. Lè l rive nan palman an, lè l rive nan ministè, lè l rive nan meri a, l ap vòlè, ou pa gon kenn eksplikasyon ou ka fè l paske l te peye w deja. Men lè l parèt ansanm avèk ti grenn diri a, lè l parèt ansanm avèk 1000 goud la, di l kenbe lajan l pou l achte daypè met nan mouda pitit li. Di l kenbe lajan an pou l achte kilòt met nan dèyè madanm ni. Dekwa lè l rive nan leta a pou l pa gen entansyon al foure zing ni nan kòb sa a. Se pa pou li l ye, fò l manyen kite vòlè. Lajan chongo w sot pran, manje l ansanm avèk pitit ou ak madanm ou, m p ap ede w peye l. Ou wè lè konsa, ou wè lè w kanpe nan boul figi l ou fè l deklarasyon sa, sa l te pwomèt ou yo, li pa ka pa fè yo nan zòn nan, li pa ka pa fè l. E lè sa ou vin mare pye l. Ou mare pye l konplètman, paske lajan l fin pran an, bòs ki fin depanse a, fò l antre lajan l. E pa bliye, ou pa t pran goud nan men l, ou te vote l. Se dwa ou vote pou ke kapab gen chanjman. Imedyatman l pa ba w repons, fò l ta tou kite zòn sa nèt. Tou kite zòn nan nèt. Imedyatman l pa ba w repons, ebyen l ap rive yon moman se pann l ap pann tèt li. Paske la, ou vin ba li de chwa. Swa l demisyone depi an lagan, oubyen l batay jiska dènye soupi l, sa ke l te pwomèt yo pou yo fèt nòmalman. Ou mare pye l. E nou pa ka vote yon moun pou depite, epi nan zòn bò lakay nou mezanmi, menm yon tou twalèt moun nan pa genyen. Menm yon tou twalèt moun nan pa genyen, epi n al pran l, n al vote l kòm depite. Chato l pral fè pou l rete paske l pa t espere, fò l tou pote boure pou l vòlò lajan, epi pou l konstwi kay. Hein? Omwen pas pou prezidan nou ka pa konnen paske ou konnen 10 depatman si li ka soti nan depatman nò, li ka soti nan lwès, li ka soti nan nenpòt depatman, ou ka pa tèlman twò kole ansanm ak li. Men yon senatè mezanmi, hein, nan depatman kanmenm, ou pa ka pa jwenn yon moun di sa se pou tèl senatè. Moun vòt on moun mezanmi sa grab grenn li li ye epi 2 po dèyèl nan lari a li on men devan on men dèyè ou votel wal fèl kisa wal metel senatè ou votel wal metel kisa depite vòlèl pral vòlè paskel son ti pantan li pat espere e fòn konnen tou menm si moun sa ta posede gwo byen nan zòn bò lakay nou fòn mennen envestigasyon poun konnen si moun nan pa nan dosye k louch. Fò n konnen ki travay moun nan ap fè. Paske, ou ka wè moun nan gen tout bèl bagay poutan se vòlè l ap vòlè. Men yon moun ki onèt, ki konnen fò l leve pou l travay, ebyen lè l rive nan pi wo nivo nan leta a, l ap konnen fò l travay pou l bay rezilta, li onèt gon ekip moun ki te vote l, fò l ba yo sa ke l te pwomèt la. Donk, frè e sè byeneme, nou bouke pran gò lame. Ade, gade dènyeman, nèg la gon ti mache bay nan men l, ka pastè, wè sa m di w la, k ap pele pele panlè, li foure men l nan leta, li pran 116 mil dola, l al achte yon machin tou nèf, lage anba mache bay la. Jiskaske w pral tande l nan kidnapin, li fout kidnape pastè. E jiska prezan, li poko janm kanpe pou ka ba nou eksplikasyon de dosye sa. Sa vin pwouve ni Pierre Esperance lan son chen panze, ni minis kolektivite teritoryal la son lòt gwo vòlò tou. Politik k ap fèt se konsa. Bagay la sal n ap vòlè, n ap kase fèy, n ap fè masisan kachèt, se konsa bagay yo fèt. Fò n pa pè di yo reyalite a. Donk, frè e sè byeneme, zafè pran degouden nan men kandida, koupe m sa sèk, pou gen rezon devan kras, e benyen w benyen, pou gen rezon devan politisyen sankoutcha raketè sa yo, pa antre nan lojik pran grenn diri nan men yo. Ou pral vote. Donk, si leta pa mete bis disponib pou al vote, ebyen, jan w te konn fè l pran la pye w paske w konnen son angajman w pral pran. Se mize w mize sou moun sa pou ba w rezilta. Men talè w men yo tande mete bis disponib, li mete tanmpiko ladan, n ap bwè epi n pral vote, we, we, we! Epi lè n vin vote pou tanmpiko lan sèlman w pa janm tande l. Ou vote depite a, li pase chak 1 an edmi nan komin nan. Li toujou ret Pòtoprens l ap fè politik. Pa m fon, li pa gen tan pou l pase kote konsa. Li fè gwo kay li, li bèdè vòlè kay dyaspora. Dyaspora, gade nou, se nou k peyi a wi. E nou k peyi a. Yon seri de nèg gwo minis, gwo senatè, e lè yo rive chèf yo resi gon chanm kay. E se si, ou konn sa k grav la? Tè dyaspora yo vòlè wi. Tè dyaspora yo vòlè, kay dyaspora yo vòlè yo rete wi. Dyaspora pi byen pase yo wi. Dyaspora e bon moun devan letènèl pase dirijan nou yo wi. Defwa e kay dyaspora yo vòlè, gen anpil dyaspora ki viktim nan bagay sa wi. Senatè vòlè kay yo, depite vòlè kay yo, jij vòlè kay yo, avoka vòlè kay yo. Vòlè nèt k ap rete. Mwen menm di nou la Ayiti la repiblik de koken, nou dwe panse se blag. Yo kase ponyèt dyaspora. E sa k fè, eleksyon ap fèt, gonfle venn ou. Zafè pye bèf pou pye bèf malgre l santi, n ap pran l lakay, sispann! Nou pa ka vote on moun, menm li l pa konn li e pral lage l nan chanm depite. Sa w voye l al fè? Vòlè l pral vòlè. Sa w voye l al fè? Ou pran senatè, bouch li su. Gen de nèg mezanmi, se chantè w ye. Nèg la pa aple pou l vin senatè mezanmi. Nou pa ka pran peyi a pou n fè l tounen yon kanaval, yon bagay woy woy. Fò n sispann ak bagay sa. Se pa paske moun nan gen 5 grenn moun k ap rele anmwey dèyè l, epi nou panse moun nan ka responsab tout enstitisyon nan peyi a. Non. Ou se mizisyen, ebyen, batay pou mizik la kapab evolye. Ou se medsen, batay nan lopital la pou kapab gen bon swen. Ou se politisyen, batay pou enstitisyon kapab toujou rete an vi. Ou se jij, ebyen, batay pou lajistis kapab toujou wo. Batay pou lajistis pa kase fèy kouvri sa. Ou se pwofesè, ebyen, batay pou gon pi bon edikasyon. Nou pa ka pran bagay yo nou chase kwaze yo gade nou nèg la wè sa m di w la te konn toujou benyen nan poupou l epi l tonbe nan palman. L ap toujou anvi fon ti benyen nan bagay la. Li pa abitye ak bagay konsa. E nou k mete yo, e nou k vote yo. Donk, jounen jodi a, menm si moun nan te fanmi nou, moun nan ap fè de betiz nan sosyete a, Moun nan poze kandida, ebyen nou deja wè nou konn atitid li, nou wè kòman l viv, li pap ka reprezante nou kanpe nan figi l di sa pase se peyi n ap fè. An 21èm syèk antanke nasyon, nou gen dwa pou n manje byen, nou gen dwa pou n travay, nou gen dwa gen kouran 24 sou 24, nou gen dwa pou n gen bon wout, nou gen dwa pou n bwè bon dlo. E a vye dlo bagay. Bon nou bwè bon dlo. Nou gen dwa manje bon manje. E pa manje ekspire bagay bwote vini. Fòk pwodiksyon nasyonal pase monte. Antouka frè e sè byeneme, chenpanze sa yo, lè tranzisyon yo toujou jwenn sekirite, men kou pou eleksyon, yo pa ka jwenn sekirite, fò n fon jan ansanm ak yo. Bagay yo tris, bagay yo trè tris, yon lòt fwa ankò gwo dife pete nan Okap. Fwa sa a, se nan ri 21 o. Dife sa a k ap mache paske gen plizyè kay ki kole. Ponpye ki te nan wout k ap vini, malerezman, machin nan pran pàn. Donk, n ap sinyale sèlman nan lane 2022 a la, plis pase 10 fwa, dife pete nan gran nò peyi a. Gen yon pèsonaj nan Otrou. Nan yon lokalite ki rele Mousiyak, m ap salye tout moun nan zòn sa a, ebyen lepè sa a, nou konnen granmoun toujou ap mache ansanm avèk kouto, kon prezime asasen, gen yon asasen ki kwaze ansanm ak li, k ap eseye ponyade li pou pran sa k nan men l. Ebyen granmoun nan rale kouto l frèzesè jan n ap gade imaj sa a, l koupe de dwèt vòlè a, vòlè kouri. Donk, Nou menm ki nan zòn sa, imedyatman nou ta remake yon nèg ki rive nan lopital ki gen 2 dwèt li koupe k ap bay san, pa ezite kontakte lapolis. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, non, ou kwè Moyiz Janchal te okouran de sa l t ap di a lè sa? Mezanmi, kote Vòltè kouche a, l pantan wi, pou lang franse a. Gad travay Mòy, mesye. Hey, bagay la konplike. Non, Mòy, frè e sè, ann gade videyo sa ansanm. A volé 30 dola ameriken, les soldats de la MINUSTAH a été pendu et ce jeune homme-là. Alòske un dictateur qui a causé plusieurs milliers de gens, plusieurs milliers de morts en Haïti qui étaient morts par le régime de Duvalier. Mete yon baboukèt nan dyòl li. Ou kwè se koze? Mwen lè m di nou lang franse a pa okouran, nou dwe panse se blag. Jan ke m te anonse nou, ebyen, lè Mateli pran gwo frap. Bagay la pa dous, li pa piti. Ap sanble ti kòb pou mon kach. Epi sa w tande a, e ti bout, ti bout n ap wè l sou TikTok, ti bagay sou Facebook, sou YouTube. Anpil nan nou gentan download, m konn sa, m konn nou lè Ayisyen, m konn bagay yo. Men, frè e sè byeneme, youn nan sekrè m ap ede ou dekouvri nan koze a, se rasis sistemik. Jan Stanley Lucas konn souvan di l, rasis sistemik. Kòman w te ka konprann ou al nan yon vakans sou movie, Tout moun blak yo, se yo menm ki jwe vye wòl yo, tandike tout blanch cheve kalalou yo, se yo menm ki jwe, se yo menm ki vin jwi vakans. Yo menm k ap pran plezi. Men se kwa listwa? Mezanmi, nan reyalite nou restavèk. Nan movie tou pou n vin restavèk. Non, frè e sè. Bagay la genlè nan san nou li ye. Nou k bon lakay yo nan reyalite. Nou k chofè yo. Ni nou yo toujou voye achte epis. Nou k toujou ap fè chen domino. E menm nan movie a tou fò n fè sa. Omwen gen 3 Mateli ba yo ta omwen ekilibre gon blak nan mitan gen youn ki se nèg pizza gen youn k ap kondi ti konntcho a e pa konntcho m kwè ti machin ti machin Jeff 3 wa. Donk gen youn ki chita k ap bwè tafya k ap fimen men tout vye wòl yo se nou k jwe yo. Omwen mezanmi nou toujou bòn lakay yo omwen Rutshelle te ka vin jwi vakans li epi lòt ti fanm nan k trè estera sa w tande a li bòn men se nou menm ha bòn kounya la pou lòt la ap di w ti blak la pa konnen Airbnb li pa konn sa sa vle di non mezanmi fò n manyen leve nivo a nan la vrè vi nou tchoul e nou k chen lakay yo. E nou k pase twal mouye lakay yo. E nou k kale bannann lakay yo. E nou k fè kizin nou k lave. E nou k sèvant, padon, bòn lakay yo. E nou k jeran lakou. Menm nan movie a tou, yo ap pran plezi, yo nan mizik, yo ap mache sou plaj, yo ap benyen nan pisin epi nou menm n ap bourike. An mezanmi, mezanmi, fò bagay la omwen ekilibre. Menm jan nou sekirite nan makèt yo, yo menm tou fòk yo sekirite nan makèt pa nou. Menm jan n al fè sèvant lakay yo, omwen fò yo menm tou yo ka vin fè sèvant lakay nou tou. Menm jan nou se jeran lakou lakay yo k ap ranmase kaka chyen, ebyen yo menm tou yo sipoze ka ranmase kaka chyen lakay nou tou. Menm jan nou se chofè yo, yo menm tou yo dwe chofè nou. Men fò mwen kite sanwont mwen eleve nivo a mezanmi. Mezanmi frèzesè. Ba esklavaj nèt wi. Wi nou te nan esklavaj epi pandan patron an la epi l gon ti zye pou mwen m soti nan lesklavaj. Men se kwa listwa? Se kwa listwa sa k pase ki fè lòt la pat ka bon tou? Sa k pase ki fè youn nan ti mesye w wè sa m di w la te ka nèg pizza eksetera men bon wòl yo se mwen k privilejye. Se mwen k ap byen dòmi, se mwen k gen dwa chita sou tab pou yo pot manje ban mwen, eksetera, patati patata, epi tout vye wòl yo se nou. A nou sanwont wi, nou sanwont anpil, m pako janm wè nasyon tankou nou. Nou sousou, nou soubaltèn, non. Si m ap jwe yon fim ansanm avèk 5 milat, ebyen, m pa ka chen ti, m pa ka ti chen lakou a. Yo youn nan yo fè ti chen lakou a, yo k pou ti chen lakou a. M fè vi m ap ti chen lakou a nan lavrè vi menm nan fim nan mezanmi m ta eseye fè yon ti dekantasyon tout vye bagay yo se nou men moun ki vin jwi moun ki bòs moun k ap benyen moun ki gen dwa soti fè jounen pa janm fè anyen frè e sè byeneme se yo epi nou menm n ap bourike n ap bourike n ap mennen yo soti n ap fè agoch n ap n ap al achte pizza pou yo sa gen youn pa t ka livrè pizza tou. Ala traka pou lave kay tè. Bon, franchman frè e sè, reta moun nan se nan san nou li ye. Wè sa m di w la, son bagay ki nan san nou. Bagay ki nan san nou. Nan san nou egzakteman. Wi, son bèl movie, pa gen pwoblèm, selon deklarasyon anpil moun. Papa bravo, men tout blak yo mezanmi pa ka nan sèl kwen. De kwen rich, pòv, ou wè yo tou fè dekantasyon. Nou pa tèlman kole, wi nou nan movie an se vre, men nou pa tèlman twò kole. Nou pa tèlman wè sa m di w la youn antre nan lòt. Pa gen bagay konsa. Yo pa nan mele men. Wè moun yo pa janm nan mele avè nou. Moun yo nou fè sanwont konsa. Nou toujou de mele ansanm a yo. Nou sanwont anpil. Moun yo pa janm sou mele, mele, foure youn nan lòt. Yo fè ti klan yo apa, wè. Tout ti klan koulè cheve siwo yo apa. Epi tout ti klan black yo, yo apa. Se yo ki menm, se yo menm ki vin livre pizza, se yo ki bòn, se yo ki chofè taksi, se yo menm k ap jwe domino, fime, etsetera. Tandiske, lòt ekip yo, wè sa m di w la, se yo k bòs, se yo k nan vakans, se yo k pral monte bèt, se yo k pral nan lanmè, se yo k ap joure bòn, k ap kraze, etsetera, fò w fè kòve vide dlo atè. A ou gen ou pa ka fè yo fon ti kòve vide dlo atè sa pou koulè a nan tenten konsa. Antouka frè e sè byeneme, Avan n retire santiman reta moun sa nan nou, bagay la p ap piti non. Jan ke m te anonse w, ebyen se bagay ki tris. Lè yon nèg ap fè vye zak malonèt, epi l gen madanm li ki konplis nan fè vye zak sa yo tou. Aprè lapolis te fin mete anba kòd Joseph Figaro Manassé pou asasina ansanm ak kidnapin nan jou ke l t ap marye andedan kay pastè a. E sa k bèl nan koze a, lapolis te tou mare l ansanm avèk parenn maryaj la. Menm nan prizon an, e sa k zanmi an wi frèzesè. Menm nan prizon l stil toujou rete parenn. Ebyen lapolis tounen, l al mare kou krab madan marye rate a ki se Julienne. E sa k bèl la frèzesè byeneme, Julienne ansanm avèk Figaro te gen 12 lane depi yo ansanm, selon deklarasyon l. Mwen envite w tande videyo sa a ansanm avè m. Joseph Julienne. Joseph? Julienne. Ok. Donk, ou nan komisarya jodi a, donk ou t ap marye tou. E sa k pase montre nou? Sa k pase? Jiska prezan, m pa konn sa k pase. Ok. Men sa ki koz maryaj la pa fèt? Bon, m tèlman sezi, m pa konnen sa k pase pou maryaj la fèt paske m pran marye m sezi. Ok. Men moun ou t al marye avè l la, kòman l rele? Figaro Manassé. Ok. Konbyen tan nou te gen depi nou renmen ansanm? Bon, nou te gen 12 an, men tankou bòpè m pa nou te trè lwen. Ok. Sa vle di lè m di m te lwen li yon kote, mwen yon kote, paske mwen menm m ap travay tout lasent jounen depi 6 è di maten m al travay. Ok. E lè pou m sòti tou, li fè toujou nan lè 6 è aprè midi. Lè m vini tou, paske mwen se moun legliz. Ok. Epi tout afè m se legliz, mwen se toujou. Men kisa w panse ke lapolis oubyen lajistis ta repwoche misye ki lakoz ke maryaj lan pase jan l pase la? E jiska prezan m pa konn paske m pa konn anyen de sa. Misye t ap viv nan vil la? Wi, li t ap viv nan vil la. Li pa t pyès lòt kote, toutan, pèzibleman jan l te bezwen fè l vini? Non, li te gen yon pwoblèm di fèt ke, tankou m pa konnen si se posib li, paske m te di l konsa, m se yon moun legliz m ye, m pa ka kòmsi ke kite sa rive pou m pa marye. Pwoblèm li te genyen, sa pwoblèm nan te ye? Non, mwen pa gen posiblite, paske mwen se kòmsi se konfwontasyon, pa gen konfwontasyon, li pa gen posiblite pou mache pou ale se pou l al chèche travay, jis tankou lè l fini, lè sa. Men kisa ou poze tèt ou an tèm de kesyon lè w wè sa pase konsa? Èske w pa panse ke se yon moun petèt Li ka te gen pwoblèm avèk lapolis ou lajistis, kèlkanswa sa w panse. Non, lè sa m vrèman etone, m di yo sa k pase konsa, dayè mwen se yon moun legliz mwen ye, m pa kwè tankou pou lapolis, bagay sa pa poze pwoblèm nan vi m, dayè mwen se yon moun ki fòme, ki edike, mwen toujou di m bezwen yon moun, e kòmsi pou m te ka kòmsi, kòm m te ka di sa, m bezwen yon moun k ap mache sou menm liy avè m, sa vle di. Men misye te konn mache legliz la? Li te konn al legliz, tankou lè m vin ale Sendomeng nan, m pa konn si l te toujou ale, m pa konn. Frè e sè, ann fon ti refleksyon. Ayisyen se nasyon k ap kache w moso manje, men yo p ap kache w moso pawòl. Ou gen 12 an ansanm avèk yon nèg, ou pa janm tande yon chichi chichi ke l non bagay. Ou gen 12 an ansanm avèk yon nèg lè w ap pase nan yon zòn yo pa sispèk ou ansanm avè l. Eh non mezanmi, a yon bagay n ap fè ansanm. Si w pa okouran ou pa konn anyen. 12 ans wi frè se sè. Nou les haïtiens jan n pa kenbe, jan bagay pa ret sou lestomak nou pou moun. Bagay la te ka pat vin jwenn ou dirèkteman men endirèkteman l t ap vin jwenn ou. Atò dam nan pa konnen. Antouka frè e sè byeneme, pe enpòt deklarasyon dam sa ap fè, fò m di nou sa, pou anpil moun, l ap toujou rete madan marye rate, madan vòlè ak asasen. Byenvini nan Ayiti peyi spesyal. Non, Ayiti trè trè spesyal frè e sè byeneme. M pa kache di nou m al legliz. Yo envite m legliz katolik, m fon pase m al gade. Frè e sè, lè m rive m jwenn prèt, m jwenn prèt la ap preche. Non bagay la te bon l konplike. Men de no jou vre, bagay yo konplike vre, imajine w al nan yon antèman, nan tan lontan lè w rive ou chita yo ba w yon gwo pen, ansanm avèk yon gode te. Epi kounye a lè w rive nan antèman se chita w chita epi ou wè pwojeksyon, ou wè movie, ou ka sezi wè frè e sè. Ou ale nan yon antèman epi w wè se vakans k ap pase. Epi w wè se vakans k ap pase nan antèman kareman. Vakans wi. Mon pè, leve sou grann. Leve sou grann zo devan. On pè jan fè konnen resèt leve sou grann. Non. Mon pè, Bagay la pa senp nan men w. Ou konn bagay yo. Mon pè ou nan peche, mon pè. Jan w fè konn leve sou grann. Frè e sè byeneme, sa vle di, se nan twazyèm jenerasyon w nèg la pral leve sou ou. Lè yo di w leve sou grann. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est l'appel des Antilles, Ayiti demokrasi c'est la République des coquins, qui vivra verra et qui mourra kakara. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine. Bisous bisous, one love, bye bye.